Lonè dans la maison, kòman nou ye moun Fednaelle fans mwen yo? Jodi a nou pote yon ti bout videyo pou nou kote Westerlie ap jwe yon kou entèlijan sou Fednaelle. Rete gade tout videyo a jiska lafen e pa bliye abòne. E ou menm ki ta tonbe sou Fednaelle fans pou premye fwa zanmi m, nou envite w abòne silvouplè e aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo m yo a lè. Banm fè nou tande ki konplo Westerlie, ki kou entèlijan e ki konplo Westerlie ap fè kont Fednaelle ki Queens nou an. Ann tande pawòl. Ke tout moun prete atansyon avèk sa Westerlie ap fè a. Imedyatman ke Westerlie fin fè yon pòs de Fednaelle, menm kote a tou l monte l al fè pwomosyon l. Paske li konnen tout moun pral fokis sou li. Ou konprann sa m di w? E sa vrèman kòmsi deranje m nan yon sans kote ke m wè ke se domaj ke m pa ka ouvri zye tout moun sou sa k ap pase a. Ou konprann sa m di w? Men, si m te ka ouvri zye tout moun, se sa m t ap fè. Paske se yon vizibilite ke l ap chèche. Paske Westerlie konnen trè byen ke fòs lan se Fednaelle li ye. Li konnen trè byen ke moun k ap mennen nan moman an li pa lòt ke Fednaelle. Li konnen trè byen ke tout sa l ap di yo se manti yo ye. Ann pa di moun k ap mennen nan moman, moun k ap travay byen, paske gen moun k ap mennen e se pa rapò a fanatik menm si yo ta fè yon tan kanpe ba. Non, lè m di mennen an, moun k ap travay nan moman, lè m di mennen an, nan moman la Fednaelle ap mennen, l ap travay. Egzakteman, tande m, lè m di mennen an, m pa di mennen nan sans de fanatik, m di mennen nan sans ke se li k ap pote, se li k ap pote tout bagay yo, ou konprann sa m di w? Ya, ya. Mennen an kòmsi li anglobe tout bagay, non sèlman se li k gen moun dèyè l e se li k ap travay tou. Ou konprann sa m ap di w lan? Eskize m wi, ban m yon segonn, gon ti bri la, m ap koupe l fin ale. Ya, ou mèt pale, sa pa twò deranje. Ok, so, Westerlie li menm cheri an, li entèlijan, li konn sa l ap fè a trè trè byen. Se Fednaelle ki pou ba l vizibilite. Ou ka imajine w ke Westerlie ap sipòte Jenny Queen, li pa janm pwomote Jenny Queen? Imajine w, e nòmalman ban m di w, Westerlie, li jwenn avantaj nan Fednaelle. Otan de fwa ke François Fednaelle li ka pi wo, epi pou l jwenn pou l kòmsi pou l pale nan sans kont François Fednaelle li pi bon pou li toujou. Egzakteman! Paske egzistans François Fednaelle sou entènèt la li bon pou Westerlie anpil anpil. Egzakteman! Li pap janm ka vin pale byen de li. Paske non sèlman nan kan kote l kanpe a li konnen se sa yo ye, dayè li pa li kanpe nan kan JS so li pa ka vin pale de byen de François Fednaelle. E non sèlman li konnen sa e li konnen tou lame an tou imedyatman ke l pale mal de Fednaelle, li site non Fednaelle, yo tout yo anraje. Ou konprann sa m di w? Non sèlman, non sèlman l ap chèche vizibilite an bò kot lame a pou ki ke li konnen ki fòs lan, e li konnen tou sa ke l ap di yo tou, yo pral fè lòt kan an, kan pa l la plezi tou. Ou konprann? Ya, kounye a n ap vin tann reyaksyon lòt kan, paske nòmalman y ap vin like, y ap vin kòmante, eksetera. Egzakteman, y ap vin kòmante, y ap vin like, y ap vin fè yon pakèt bann bagay, ou konprann? Wi, y ap vin pataje tou. Li rale fokis tout moun sou li, epi l al fè pwomosyon l. Kounye a, tout sa l poste, moun pral gade, paske tout moun pral panse se de Fednaelle l ap pale, tout moun pral fokis pou yo gade ki sa l poste. Ou konprann sa m di w? Epi pandansetan l ap fè pwomosyon l, l ap fè kòb li. Sou tèt kiyès l ap fè kòb la? Sou tèt lame a. Ou konprann sa m vle di w lan? E non sèlman sou tèt lame a, menm sou tèt JS yo tou, paske nòmalman lè l bezwen kòmsi JS yo vin fokis sou paj li a plis, e li fè yon pòs kont François Fednaelle pou yo menm yo ka vin kòmante oubyen vin griyen dan yo, epi menm yo menm y ap pran pòs sa, pataje l, pataje l, pataje l, e ki bon pou paj Westerlie a tou. Ki bon pou li, egzakteman! Se yon bagay entèlijan ke manmzèl ap fè la. Ou konprann sa m di w? Manmzèl ap fè bagay la, non sèlman kòmsi li gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Fednaelle, e plis ou wè Westerlie ap itilize bagay sa yo, se pa plis pou pwoblèm pèsonèl lan, men se pou vizibilite l l ap fè. Jamè ki pwoblèm pèsonèl, se vizibilite li bezwen. Se pou vizibilite l ap fè l. M pa plis kwè ke Westerlie gen yon pwoblèm pèsonèl vrèman avèk Fednaelle. Li plis ap fè l pou vizibilite l. E kote w wè l al kanpe nan kan Jenny Queen nan, ou mèt kwè m si w vle. Jenny, se pa anyen vrèman l ap rapòte Westerlie, e Westerlie konnen ke Jenny Queen p ap rapòte l anyen. Li oblije kanpe nan kan sa a pou l ka kanpe kont Fednaelle epi pou l ka jwenn vizibilite ke l bezwen. Paske si l pou Fednaelle, li p ap jwenn vizibilite ke l bezwen. Se kont pou l kont li. Pou l. Lè sa l rasanble tou de kan yo sou paj li. Nòmalman, menm si wè timoun yo pa follow li, men depi yo konnen w fon pòs, e y ap tcheke sou li kanmenm. So daprè ou menm, ou panse ke Westerlie renmen Jenny Queen vrèman? M panse ke si Westerlie te renmen Jenny Queen vrèman, li t ap pwomote Jenny Queen. Ou janm wè Westerlie ap pwomote Jenny Queen? Li ka renmen pèsonaj la, men ann di travay Jenny Queen, si l te renmen l, nou t ap wè l ap sipòte travay li. Non, men pa gen anyen. M ta renmen pou tout moun konprann sa k ap fèt la. M ta renmen pou tout zye fèt e lane an ouvri pou yo wè sa k ap fèt la menm. Paske sa manmzèl ap fè an se yon jwèt l ap jwe, e jwèt la o pwofi li menm sèl. Byen ke l pa menm, ke l pa ka wè sa, paske swadizan yon moun ki nan kan w ki di ke l ap sipòte w, li ansanm avè w. Hey! Moun nan pa janm pwomote w, moun nan pa janm ou pral soti yon bagay, e epizòd ou pral sòti, menm lè se yon tenten w ap fè, moun ki avè w la fòk li ka poste w, fòk li ka fyè pou l poste w. Ya. Ou te soti lè 3, lè 3, kòman menm ankò, 3 kisa sa menm ankò a. M pa janm wè Westerlie poste bagay sa. M pa janm wè l pale de li. Bon, okontrè, m wè yon foto François Fednaelle yè, malgre kapsyon nan sa l te mete a. Ban m di w, m wè l te poste yon foto Fednaelle yè. Li retire foto a paske nòmalman li vin parèt yon ti jan raz, ou konprann? Paske pandan kòmsi w pran pòz w ap joure moun ou vin poste foto l, tout moun ap gentan konprann kou a. M panse se kou a l santi kòmsi ke kèlke fanatik konprann ki fè li retire foto François Fednaelle la. Egzakteman, li poste foto avèk kouwòn nan e sesi anba foto a, li menm ekri ke oh nou yo pa wè ke se renmen m renmen e aktris lan, bagay konsa, yon bagay konsa li te ekri anba l. Wi, li mèt pran pòz kòmsi se trip l ap trip, men li gen yon pa de verite ladan l. Paske François Fednaelle bon pou Westerlie anpil anpil. Se sa m fè yon pakèt moun konprann. Kòm si w vle, Westerlie, Westerlie, sa Westerlie ap fè a, Westerlie konn sa l ap fè a byen. Westerlie pa gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Fednaelle dayè. Kisa Fednaelle fè Westerlie? Westerlie jis ap chèche vizibilite an. E se byen domaj, gen de moun ki nan kan an, ki nan lame an, ki pa konprann sa. Yo still bay manmzèl vizibilite an malgre tou. Ya. Bon m fon ti ba. E jan de live sa yo, Claou, m ta renmen ke m ta renmen ke yo fèt bokou pli souvan. Paske si yo fèt pli souvan, m panse ke toutotan ke n ap di sa, n ap pwomote sa, n ap fè sa, nou kapab diminye, ou konprann? Nou kapab diminye kantite moun ki pral bay manmzèl view. Ou konprann sa m di w? Ya, ban m di w, m lanse live la, m wè kòmsi gen moun k ap pale, k ap di kite sa. Mwen menm, paj mwen pou mwen, paj mwen pou mwen, live mwen pou mwen, moun pa ka mennen m. Ou konprann? Paske lè pou m fè live, se pa moun ki konn di m fè yo, se mwen konn chwazi fè yo. W ap wè m ap wè moun, ou pa ka pale de sa m ap pale a, ou pa monte. Men zafè w ap vin di m a kite sa, aye bobin. Ou konprann? Paske pou yo konprann nan, tout bagay enpòtan pou pale. Tout bagay enpòtan paske tout sa ki o pwofi de nou menm, tout sa ki o pwofi de Fednaelle, li trè enpòtan pou pale. Ok bebe, ann gade Carel la. Yè Carel te fè yon live kote Carel di ah Ticket Magazine bay Fabiola Remy actrice de l'année e Vedette Magazine bay François Fednaelle actrice de l'année, moun yo travay felisitasyon. Ou konprann?